Kiyès k ap pale avè m la? Di nou kisa ki fè nou prezan jodi a nan antre salon diplomatik la. E mwen menm, mwen se Wilcox Toyo, m se prezidan Société Haïtienne de Santé Mentale. Nou prezan, e premyèman, paske nou bezwen pote soutyen nou. Soutyen bay fanmi nou yo, frè nou, sè nou, ke y ap rapatriye isit ann Ayiti, e sitou nou tout konnen nan ki sikonstans moun yo te ye, konbe travèse yo fè, e egalman jan yo depòte yo vini ann Ayiti, e nou ta kapab di trajikman menote yo, bat yo, yo maltrete yo, e moun yo vini pèdi espwa. Nou vini la, w ap wè nou gen de mesaj nan men nou kote ke nou vle fè moun yo santi ke yo pa pou kont yo. Nou menm, frè yo, sè yo, Ayisyen parèy yo, nou la pou ba yo sipò mantal, moral nesesè pou yo kapab kontinye. E mesaj sa w ap gade la, li di, kouraj ou pi fò pase fatig ou. Sa vle di, moun yo fatige anpil lè yo tounen la a. Men nou vle yo fè santi ke kouraj yo te genyen pou yo te travèse Darién, pa egzanp, pou yo travèse tout dlo, enpas dlo yo, ebyen, yo ka ame yo de menm kouraj la pou nou goumen pou nou ka gon lòt peyi. Lè sa yo p ap bezwen al ankenn lòt kote sou latè, men y ap santi yo byen e alèz pou yo viv nan peyi yo. E lòt bagay, nou menm nan Société Haïtienne de Santé Mentale, pa sèlman pou n fè yo santi ke yo pa pou kont yo, men ofri yo tou yon sèvis de prise en charge psychologique an prezansyèl, sa vle di depi yonn nan yo bezwen wè psikològ, nou deja dispoze e disponib pou n kapab ba yo sèvis sa ke y ap jwenn e nan adrès Société Haïtienne de Santé Mentale. Donk, kisa w panse de aksyon administrasyon Joe Biden nan? Bon, e se yonn nan, nou ta kapab di yonn nan pi move bagay ki ta ka rive konpatriyòt nou yo. Poukisa? Paske, pa paske yo rapatriye yo k pwoblèm mwen, pa egzanp. Se paske pwosedi ki trase a, li pa respekte. Moun yo te dwe wè yon jij pou deside sou sò yo. Yo pa pèmèt ke yo wè yo pou yo deside sou sò yo. Èske, ki lwa yo vyole, ki sa yo vyole pou yo kapab voye yo tounen. Men, yo pase avè yo sou kote selon sa yo rakonte. Yo menote yo, yo maltrete yo, matirize yo pou yo voye yo tounen. D'où, se yon bagay ki grav e ki inakseptab, inimen. Ce sont des traitements inhumains, de bagay esklavajis ke administrasyon Joe Biden nan ap fè ki rive la, e avèk des Haïtiens majoritèman, men egalman d'autres nations ki t ap fè chemen an. Donk, poukisa se jodi a nou chwazi prezan jodi vandredi a, e piske nou konnen depi dimanch gen depòtasyon k ap fèt? Dizon ke se yon aktivite ke nou t ap konsète antre nou pou n te gentan prepare Bristol, fè de twa mayo pou n mete sou nou, epi prepare ekip ki pou disponib lan, ki pou fè sa a la relèv a chak fwa ke avyon ap rantre, e egalman gade, fò n te defini yon ti mwayen pou nou bwè dlo, pou nou kapab survécu pandan ti moman ke n ap resevwa konpatriyòt nou yo, e malgre depi dimanch ke y ap rantre, nou pa t gentan posib, nou pa t gentan prezan, men nan moman la nou prezan pou nou fè yo santi ke nou menm Ayisyen, nou se yonn nan nasyon ki pi fò sou latè. Nou pa, nou gen kouraj, nou gen fòs. E mizè n sot pase a dwe sèvi detèminasyon anplis pou nou afwonte lavi a, men egalman afwonte tout malfektè politisyen ann Ayiti, afwonte tout malfektè bandi ann Ayiti, pou nou kapab gon lòt Ayiti ki vivab pou zanmi nou, fanmi nou, pitit nou, sè nou, frè nou. Donk, yon mesaj ou t ap voye bay otorite yo se kisa? Mesaj ki pou otorite yo, yon otorite se yon moun ki pran desizyon. Yon otorite se yon moun ke yo respekte, pa yon moun ki gen pouvwa baton ak zam. N ap mande yo si, toutfwa, yo se de otorite tout bon, ebyen, yo pa ka kite yo depòte Ayisyen nou yo nan sikonstans y ap fè l la. E pou yo gen de mesaj fò ke yo voye, si toutfwa yo se de otorite. Si toutfwa yo se otorite, se pou yo mete tout kesyon gang yo hors d'état de nuire. Fè d'autres pwogram pou n rapatriye jenn gason ak jenn fanm sa yo. Lè m di rapatriye, mete yo nan de pwogram pou yo depoze zam. Si toutfwa nèg la di l p ap depoze zam ditou, ebyen ke lalwa aplike kont li, pou paske nou pa ka gon repiblik ki abandone a de nèg ak zam k ap kidnape moun, k ap fè dega, k ap fè tout dega, jiskaske yon kantite konpatriyòt, des centaines de milliers, di yo p ap ret ann Ayiti ankò, yo kite peyi a, oke. Ebyen, fòk si gen otorite tout bon nan peyi a, fòk yo montre ke yo se otorite pou yo pasifye vil la, pou yo pèmèt ke nou, toujou wè ke gen espwa nan peyi nou, peyi nou vivab, e pou nou rete la pou nou viv. Se yon plezi. Vwala, medam, mesye, se konsa, devan salon diplomatik la, yon gwoup òganizasyon ki ap travay sou sante mantal te reponn prezan pou kapab pote sipò bay ansanm de imigran sa yo ke y ap depòte sòti nan peyi Meksik e ki vini maten an nan ayewopò Toussaint Louverture a.